E pou jan m gwòs, m te di se dyab. Waw, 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 mi madan dòk la. Lòd. Lòd. Cheri, cheri, ou vrèman nice. Merci, baby. Ou vrèman cute. Madan doktè, wè, wow. Oh, baby. Sa k pase? M gon bon nouvèl pou ou la. Ebyen, lage, lage. Lage, cheri. Wi, avan. Ah, baby. Sa k pase? M ansent. M pa t ka tann de fin bon nouvèl sa, baby. Sa w t ap tann di, baby? Sa w gen la? Ah, cheri, pa bezwen tris. Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? E ou konnen E bòs mwen. Mwen pitit la pou ou. Men ou konnen baby, fè kè w kontan. Ou pral papa. Bon, m pa fè anyen lè fini. Pa fè anyen? Wi, doktè yo pa fè anyen. M te janm doktè? Ou. Hey! Nan kisa m pran la? E, dòk la. Ah, depi talè a, m la, m ap. Oh, ou te la? Wi, m ap pale tou, bon. M pase, m pral ale la, bon, sa w konnen m te pase di w la. Monchè, kontra nou te pran, yo rele m pou sa. Yo gentan rele ban m de apèl. Pase, ou konnen, bay djab, ou konn se konsa. Kontra ki sa? Pa e mwen m poko, se fanm nan, e fanm nan m poko jwenn. On kontra nou te pran pou nou te ka gen kòb, m te di m t ap bay on fanm avèk tout on timoun. Oh, m prè monchè, ann ale, ann ale non, m prè. Alò kisa? Tou pran manzè non frè. Ann ale. E mwen ki te di w konsa e pou m te gwòs la? Mwen ki te di se pou ou? Se pa kounye w di m sa? E pou jan m gwòs wi, m te di se dyab.